Bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Se Benson Senatus. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou, pou montre nou kòman nou ka abòne avèk yon paj YouTube. Yon egzanp, gen anpil moun ki toujou ap di yo abòne avèk yon chanèl epi li pa janm abòne. Vrèman gen moun ki klike sou non an epi li pa metel sou li pa klike sou pèsonalize oubyen sou ti klòch la apresa poul metel sou tout. Depil pa metel sou tout li pap ka jwenn tout videyo moun nan poste. Si nou renmen ide a klike sou bouton abòne a, abòne avèk chanèl Benson Senatus, kite yon like, fè yon kòmantè, pataje videyo a. Map pran yon ti poz map retounen pou plis detay. Ok nou retounen apre poz la, nou pral antre nan videyo a pou nou montre w kòman ou ka abòne avèk yon paj YouTube yon zanmi w. Nou pral antre sou YouTube, nap kite l ouvri, lap telechaje. Lè l fin telechaje, ok, n ap antre sou bouskal, ki vle di rechèch. N ap klike sou li. E m ap klike sou Benson Senatus. Yon egzanp, mwen Malèn pral abòne avèk Benson Senatus. M ap klike sou Benson Senatus. Ok la nou wè me Benson Senatus suscribirse la li ki vle di s'abonner lang telefòn mwen an li parèt an espagnol ni pòtigè se menm bagay la. Pliske moun nan poko abòne ansanm avew lap parèt tou wouj men si moun nan te parèt ansanm avèw li pap parèt wouj koulye la pou moun nan ka abòne ansanm avèw nap klike sou ekriti wouj la nou wè a ou wè ok la li diw ou deja ou deja abòne avèk moun nan koulye la ti klòch sa parèt Si ti klòch la pa parèt, ou ka wè pèsonalize a parèt, men piske ti klòch la parèt, n ap klike sou ti klòch la. Ok, la li di w todas. Anlè, dezyèmman li di w personalizada. Anba la li di w ninguna. Sonje m di nou lang telefòn mwen an se an espanyòl li ye. Koulye a la, kisa n ap fè Pou chak videyo m poste sou paj mwen an pou w ka jwenn yo, w ap jwenn notifikasyon moute sou telefòn ou an. Depi w jwenn notifikasyon an moute, sa ta vle di mwen deja lage yon videyo. Koulye a, kisa w ap fè? W ap retire l sou pèsonalize an, w ap mete l sou todas. La, lè w vin mete l sou tout, w ap ka twouve tout videyo mwen mete yo. M ap klike sou ti klòch la, sou tout. Ok la ou fin deja fin abòne avèk moun nan paske gen anpil moun ki toujou ap di abòne avèm abòne avèm moun nan di li abòne epoutan moun nan pa konn kòman poul abòne gen moun tou ki konn gen moun ki senpleman klike sou non an sou ekriti wouj la apresa li fini lè w fè sa ou abòne vrèman Men tout sa moun nan lage sou chanèl li a ou pap ka jwenn li. Pou ka jwenn tout sa moun nan lage sou chanèl la ou dwe fin klike sou ekriti wouj la, aprè sa ou klike sou klòch la, lè w fin klike sou klòch la wap mete l sou tout. Lè sa ou pap rate okenn videyo moun nan ap poste sou chanèl la. Ok, koulye a nap soti, nap tounen bak. La ou wè me M sa a parèt la se moun nan ki sot abòne avèk chanèl la. Koulye a ou menm lè w pral abòne avèk yon moun wap senpleman antre sou YouTube epi ou pral nan ba de rechèch la wap make non moun nan ou pral abòne ansanm avèl la sou telefòn ou. Koulye a lè w fin abòne ansanm avèl koulye a ou ka antre sou videyo moun nan. Ok map tounen nan bouskal ankò m al moutre w. Mwen antre nan bouskal epi m pral antre sou Benson Senatus. Mwen klike sou Benson lap ouvri. Koulye a lè l ouvri map klike sou foto a. Mwen klike sou foto a. Dwat nou anlè la konsa. Wè nan dènye non avan. Koulye a nap wè videyo ki moute a nap klike sou videyo anba la. La men tout videyo m poste yo. Koulye a la, Ou menm ki poko wè, ki vle wè yon videyo, kisa k andedan videyo, w ap klike sou videyo a la. Li pral ouvri, wè, l ap telechaje. Sa se videyo a. Moun nan, ou pa konn kòman pou j'aime, pou kite yon j'aime oubyen pou kite yon like nan videyo a. Kisa w ap fè? W ap klike, yon egzanp, nou wè gen de sin anba. Premye sa w wè gen ki bay tèt li moute a, se kite j'aime nan. Wè, nou klike sou li la, l ap parèt tou ble konsa. Lòt la nou wè ki fè tèt gwo pous li desann anba sa a, mezanmi m ta sipriye nou an gras ke li pa bon pou nou dislike, paske sa se dislike li like videyo moun nan li pa bon. Gen anpil moun ki pa konn kòman pou yo mete yon j'aime nan yon videyo tou. Sa di kòman pou montre nou jodi a, se konsa n ap fè. N ap klike sou sa ki gen gwo pous ki anlè a. Nou konprann? M ap kanpe videyo a. La m kanpe videyo a. Ou wè? La m pral montre nou kòman pou nou fè yon kòmantè. Nou fin j'aime ni, la n ap desann anba. Wè? N ap desann anba. Gen fòn se anba li mande pou fè kòmantè a. Wè? Ou desann anba, ou pral jwenn li. Men sitou la, mwen pa jwenn li la nan pa m nan. Koulye a m ap tounen. M ap tounen a zewo. Koulye a oubyen si moun nan di w pataje videyo a pou li tou, la w ap wè sin ki di compartir, ki vle di pataje. La w ap ka pataje l avèk, w ap klike la, yon egzanp, si w ap pataje l, klike la sou compartir. Facebook, WhatsApp, Gmail, Bluetooth, sou tout sa aplikasyon gen telefòn nan, sou sa ou vle voye l, ou ka voye l. Ou konprann? Piske m p ap pataje l vre epi m ap tounen back. Men, telefòn mwen an gen yon pwoblèm pou le moman, e kòmantè a dezaktive ladan. Mwen pral retounen, m pral aktive l, apre sa m ap gentan fè yon videyo pou m montre nou. La kote ki di a continuación, se la m ta dwe jwenn pou m fè kòmantè a. Ou konprann? Videyo a gen dwa ap jwe konsa, epi n ap vin anba konsa, n ap pase yo moute, oubyen kote ki di a continuación an, n ap fè kòmantè. Men piske pa m nan dezaktive, m p ap ka fè kòmantè. Ok, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Si nou renmen videyo a, abòne avèk chanèl Benson Senatus, kite yon like, fè yon kòmantè e pataje videyo a avèk mezanmi. Ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, mwen di w mèsi. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la koulye a pou pa rate videyo k ap poste pwochèn videyo. Mèsi, n ap kwaze.